M pran nan gaz kote m chita nan legliz la. M tou malad, pye m kase. M konn se travay Bondye k ap fè m vin nan travay Bondye a. Men o non de Jezi, e m konnen m pral lakay mwen, kote m soti a, se la Jezi ap mennen m. E m mande pou nou tou, ki ban m pasaj sa pou m pase a la, pou Jezi ba nou chemen pou nou pase, pou Jezi ouvè pòt la pou nou, pou nou pase. M konnen se yon pitit Bondye nou ye, se Jezi ki te mete nou sou tè a. Menm jan Jezi te mete nou tè a, Jezi kapab fè pou nou nan mizè n ap pase a, nan pwoblèm nou ye a, nan sitiyasyon nou ye a. M konnen peyi a bloke se vre, men m konnen Letènèl gen pou l debloke peyi a. Amèn, epi m pran gaz. Wi m pran gaz nan legliz la. Ou pa ka di m konsa pou w wè tout pèp sa anndan legliz pou tire gaz. Poukisa yo pa al tire gaz la Village de Dieu? Poukisa yo pa al bò 400 mawozo kote w pran prèt yo y al tire gaz se la? Li inakseptab e m pa admèt li ditou. Sa montre w moun sa yo se de vwayou, yo pa gen respè menm pou legliz Bondye. Yo pa gen respè pou otorite, pou òm de Dye. Men la sèl choz, yon jou sa gen pou l sispann. Yon jou sa gen pou l sispann. Te gen lòt ki te fè plis ke sa. Nou pa wè yo. Jodi a, Jovenel, l ap gaye pay, l ap fè sa l vle. Li pa respekte legliz, li pa respekte òm de Dye, li pa respekte pèsonn. Kòm se apre Dye li ye. La sèl choz, lè Letènèl frape pye l, letènite anvayi. Ou pa bezwen pè. Lè mechan an wè lè l pral fè nwa, se jou l pral jou. Sa montre se siy ke Bondye l ap delivre pèp ayisyen. Menm jan l te delivre pèp Izrayèl. Nou konnen moun sa yo se farawon yo ye. E Bondye l ap delivre pèp ayisyen devan farawon sa yo.